Bonjou, bonswa zanmi entènot, se toujou yon plezi pou ke nou rejwenn ou sou chanèl pa w la Benly Info TV pou ke nou pote aktyalite a pou ou. E jodi a la nou fon kout pye lan literati ayisyèn kote nou twouve nou lakay e Franck Etienne. E Franck Etienne li menm ki se yon pent, romansye, ekriven, dramatij, chantè, powèt, mizisyen e òm politik ayisyen. Nou la e nan kad yon ekspozisyon e ke Franck Etienne li menm òganize lakay li nan Dèlma 31 e nou prezan la kote ke non sèlman n ap vin fè w viv e kòman sa ye e n ap fè w wè tablo yo e liv yo tou e pou ke nou pale w tou de Franck Etienne kiyès li ye e fè yon kout biyografi de li. Franck Etienne e vrè non li se Jean Pierre Basilique Danthor Franck Etienne Dajean di Franck Etienne. Li te fèt yon 12 avril nan lane 1936 nan yon lokalite ki rele Ravin Sèch ki twouve l nan vil Senmak nan depatman Atibonit. Manman l te gen 14 lane lè li te fè l. Papa l se te yon endistriyèl ameriken rich ki ta pral abandone Franck Etienne. Li te leve nan zòn Bèlè nan Pòtoprens, manman l se te yon machann. Li te gen 8 pitit. Li voye Franck Etienne ki te pi gran lekòl. An 1962, nan kòmansman peryòd dinasti François Duvalier a oubyen dinasti Duvalier a, Franck Etienne te patisipe nan Gwoup Ayiti Literè avèk anpil ekriven kòm Antonio Fels, René Philoctète, Serge Legagneur, Roland Morisseau, pou n site sa yo sèlman. Anpil entèlektyèl ale kite peyi a, e sa ki ale Kanada, Lafrans, ak Lafrik, men Franck Etienne deside rete ann Ayiti pou ekri ak goumen kont rejim politik la. Li kòmanse pibliye pwezi an 1964 avèk Jean-Claude Fignolé ak René Philoctète. Li fonde mouvman espiralis la. An 1972, li pibliye Ultra Vocal. Ansyen minis kilti anba prezidans Leslie François Manigat, li te kòmandè des Arts et des Lettres nan mwa jen 2010. An 2009, Franck Etienne te fè aparisyon l nan fim La dérive douce d'un enfant de Petit Goâve, ke Ruth Pedro ekri dokimantè ki pale de lavi ekriven ayisyen an, Dany Laferrière. Nan mwa avril 2014, Asosyasyon Ayiti Bèl òganize yon ekspozisyon an lonè atis la nan otèl NH Haiti El Rancho. Nan ekspozisyon an, plizyè tablo atis la te afiche. Franck Etienne te ekri nan lang kreyòl ayisyen an. Li ekri plis pase 40 liv. Li jwe plizyè pyès teyat. Aktyèlman, Franck Etienne gen 88 lane, li toujou ann Ayiti e li te òganize yon gwo ekspozisyon liv ak tablo e lakay li nan Dèlma 31. Zanmi entènot, ann al gade kèlke nan tablo yo ansanm avèk kèlke nan liv yo e ke Franck Etienne li menm ekri. E jan ke ou kapab ap obsève l sou tab la la, sa se kèlke nan liv yo. A 88 lane, Franck Etienne kontinye ap travay nan domèn literati ayisyèn nan. E jan ke w kapab obsève l la, se gade yon bèl grenn tablo la, zanmi entènot. N ap kite w viv kòman sa ye nan ekspozisyon an. E pou ou menm tou ki renmen e travay ke n ap fè a, e si toutfwa tou ke ou ta renmen pou ke nou pale plis de Franck Etienne e pale de èv li yo, pale de pri ke l jwenn pa rapò ansanm avèk travay ke l t ap fè nan literati ayisyèn nan. Ou kapab kite sa nan kòmantè a pou nou, ekri nan kòmantè a, di n sa, epi ke n ap fè yon lòt videyo sou Franck Etienne pou ou. Men la, se nan ekspozisyon an ke n ye, nou vin fè w viv kòman sa ye. Ou konprann? Nou vin fè w viv kòman sa ye nan ekspozisyon an, zanmi entènot. E nou te tou pwofite tou pou ke nou fè yon brèf rale sou biyografi atis la. E Franck Etienne ki li menm se yon atis pent, e chantè, powèt, dramatij, òm politik ayisyen, e tou sa yo. Ou menm tou ki se yon etidyan, ou kapab vini la, vini achte liv, achte liv pou li. Ou menm tou ki renmen lekti, ou menm ki se yon pasyone de la littérature, ou menm ki se yon pasyone de la peinture, e ekspozisyon sa se pou ou l fèt, zanmi m. Jan ke w kapab ap gade a la, nou nan ekspozisyon la, tablo vrèman, vrèman bèl, zanmi entènot. Enben, se te yon plezi pou ke nou te vini la, pou ke nou te fè w viv kòman sa ye o nivo de lakay Franck Etienne nan Delma 31, nan kad ekspozisyon tablo ke l t ap fè a. E pa bliye ou te sou chanèl pa w la, zanmi entènot, ki se Benly Info TV. Nou menm nou toujou prezan pou ke nou enfòme w, kèlkeswa sa l ye a, kèlkeswa sa l ye a, e nan aktyalite a, kit li se aktyalite politik, kiltirèl, e tout lòt aktyalite ki genyen yo, nou la pou n fè w viv yo. Babay, e n ap kwaze yon lòt lè nan yon pwochen videyo, zanmi entènot.